Mwen menm jodi an la, mwen menm e sou fyèl mwen pou Jidin ta pase wi, pou m ta rantre nan kay sa la. Hein, Jidin pran moun pou makak wi. Jidin pran moun pa ka, pase Jidin wè m se yon nèg ki dwòl, fè sa l vle. Èske w konprann? Li fè sa l vle. Depi 31 desanm Jidin sot la, li di w li gon tonton l ki sot Etazini, e li pral lave pou li. Men jodi an 2 janvye, Jidin poko janm antre. Epi m wè Jidin ap byen pase, m wè videyo a lè l vin. Mwen menm sou fyèl mwen pou Jidin ta pase la jodi an pou l ta antre nan kay sa la. E pou Jidin di m konsa videyo sa mwen menm, kisa l ap fè la, sa l ap fè la. Mwen menm jodi a e sou fyèl mwen pou l pase la wi, pou l antre nan kay sa la. Jidin pran moun pou makak wi. Mwen menm sou fyèl mwen pou l pase la wi mwen menm. Bonswa. Ay, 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 Manno, Manno, kòman la? Kòman la? Oh! Kòman la? Ki jan w pran m konsa tankou moun ki sot vòlè la, Kòman la? Ou sa plis ke vòlè wi. Jidin, Jidin, eh, Jidin, ban m pran pawòl. Kote w te ye, Jidin? Kote w te ye? Ou pa konn kote m t ale? Eh, kote w t ale? Ou pa konn kote m t ale? Ok, ou di. Ou pa vin fè istwa la, la, Tande, Jidin, Jidin. Kay tonton mwen t ale? Ou di m ou t al lave pou tonton Jidin. Jidin, vin pale w. Lè w te fin lave pou tonton nan Jidin, sa w te fè aprè? Kisa m te fè? M lave pou li, m chita nan kay la, m fè netwayaj, li fèk antre, l pa te ka vin fè netwayaj. E tonton nou li ye. Ok, sa tonton nan te fè li menm? Tonton nan, m pa sonje sa l te fè ankò. Li te sòti? Wi, li te sòti, Ok, granmoun. Li kite w nan kay lan? Ok, Jidin, Jidin, ban m Kounya la pou m sòti, m ap di w tout sa tonton m te fè. Jidin, foto sa, kote w te ye, Jidin? Kote w te ye, Jidin? Hein? Nan ki bal ou te ye la, Jidin? Nan ki bal ou te ye la? An, m te sòti ak tonton m nan, m t al nan bal, m bliye bagay sa. Lè w te fin lave, ou bliye. Lè w fin lave an. Jidin, ban m non pawòl Jidin. Sa e Jidin. Nèg sa t ap gouye nan, sa e ok, e li ou te montre nan e foto tonton wi. Poukisa tonton t ap gouye nan dèyè w la Jidin? Mwen menm ou te wè tonton t ap gouye nan dèyè. Jidin rizyèz. Mwen menm ou te wè tonton t ap gouye. Rizyèz. Jidin, tonton pa t ap gouye nan dèyè w Jidin. Hein? Jidin, m ap fè w kite. M ap fè w kite rizyèz. Jidin, sa tonton sa ap fè nan dèyè w la? Hein? Sa l ap fè nan dèyè w la? Hein? Sa tonton sa ap fè nan dèyè w la? Byen gade wi. Sa l ap fè nan dèyè w la, Jidin? Hein? Konbyen fwa pou m di w konsa bagay sa son tradisyon li ye nan fanmi lan depi tonton w sot lòt bò l ka pran nenpòt kouzin nan fanmi lan l al nan bal avè w li gouye avè w li pran tap nan lè l fè tout sa tout sa w wè k ap fèt la nan videyo a l ka fè w li paske son tradisyon li ye nan fanmi lan pou fanmi lan sa pa gon pwoblèm. Li ka gouye nan yon bò. Wi, ou wè si se ton matant mwen ki te sot lòt bò li t ap vini pase li pran youn nan frè m yo l al nan bal avè l ou konn Pierrony li t ap vini pase l pran Pierrony l al nan bal avè l li peze Pierrony fè tout bagay avèk Pierrony son tradisyon li ye nan fanmi lan konbyen fwa pou m di w sa? Epi, epi, ou manke fè m bliye. Mwen vin fè estera. Ou konnen m gen mari, men sa l voye ban mwen, 1000 dola l voye ba ou, 1000 dola. Pou mwen? Wi, l ale, l ale, 1000 dola l voye ba ou. E ki lè w pral lave pou nou ankò? M pa pèdi nèt non, m pa pèdi nèt. Nèt ale mesye. Nèt ale. Oh my God.